Yo men, mwen jan mwen santi mwen ka pull up for ti mwen 2 milyon men. Yo nan mwen la mwen santi mwen raz, mwen pou ki sa mwen devete al gos from Grand Martin sa men jen mwen gen pitit men. Nan mwen santi mwen da fe jen. Hey, yo fam men. Kon sa va kom la? An sa di la, pas se mwen tenten men. Ti mwen de men ou diri men. Kon mwen ti, demi yo bon jan yo cute men. Kon lwa wak fouti ta mwen yo ave yon ti kouy dan men. Nan mwen avek yon fom men ele sa mwen gete gen pitit e vitou mwen mbata enjoy mwen men. Mwen papa pitit men. Ha? Ade? Wè gè nou? Mwen ti mwen de men. Wow, gado ti mwen ti. Aye chansou liye. Aye chansou liye. Mwen mse ken di kolo kolo alias Joli. Oh, Mia, wow. Gado bel Mia. Mda men gen yon kom si chat mwen ma fawele Mia. Gade, si mwen gosa li cute men. Sa ka fet men. Mda men gen yon nan men. Gado ti mwen de men. Oh, non, madam. Bagen ni madam ba ni piti. E si mwen gen yon anvi map ten kontan, e ou men mwen se fwa ya avon mwen ka gen yon kom madam mwen. Mwen grene ti men. Oui. Ou se wè? Ou mwen bagen madam, mwen bagen piti. Bagye madam, bagye petit. Petit la, ou jebe an. Bagye madam, ou bagye petit. E petit sek nan mwen la sali. E ti da mwen la sali. A koman se tremble la, non, il est en place. An kou nan mwen achete ou jebe petit la, e kozo vini koze nan la ou ya? San ba reme a go la. Ou wè, se yon video yon a fe, e pa an yon seryon che. Oh. O video nan fe. O video, oui. Mwen fia de pitit, mwen fia de madam mwen. O fia de madam. Hey, sa mwen dan dessou. Sa fe msi? Ka ou nan mwen? Mba fosi nou mwen an. Da yon mwen mwen tou bagay. Jè mi sa pose. Se di kon sa le gret, te gom avan lèl. E si kon sa, mwen la kon ti moun demen. Ti moun demen. Koman yon kon Mia? Mwen gen si, mwen se gres Mia. Mia. Ebyen, chéri, kom si ou di ou regret te ge pitit, me pitit wap, si ou ta koz avel la, fel pran pitit la, baske e lou men. Bebe vini chéri. Bebe yon video nan fe, oui. Pas dans l'histoire. Je voudrais partir à zéro. Merci.